Bonswa, byenvini sou Cash to Cart, kote ke w ka achte sou entènèt san w pa bezwen kat de kredi. Nou sou yon paj Amazon la kounye a, nou pral gade, nou pral chèche yon pwodui ke nou bezwen achte. Lè nou klike sou pwodui ke nou bezwen achte a, nou wè pwodui a parèt pou kont li sou yon sèl paj. Se paj sa nou bezwen. Lè nou monte paj la, n ale sou men dwat lan Add to List pou n al kreye yon lis. N ap kreye lis la yon sèl fwa. Nou ka mete non nou, konsa nou ka mete Public Share, nou ka mete Cash to Cart, kèlkeswa jan nou vle rele lis lan. Osito ke nou kreye lis lan premye fwa, premye pwodui nou mete a, li tou monte sou li. An nou gade, nou mete yon dezyèm pwodui. Kòman nou pral mete dezyèm pwodui a sou menm lis la? Se ke nou peze ti flèch ki akote Add to List lan e nou chwazi non lis ke nou te fèk kreye toutalè a. Osito ke nou mete yon lòt pwodui ankò, otan de pwodui ke nou vle, se senpleman peze ti flèch la epi nou retounen sou menm lis ke nou te kreye a. Mentnan, si nou bezwen finalize lis lan, n ap peze sou non lis lan, epi n ap peze twa ti pwen ki sou men dwat la, n ap fè Manage List. Etap sa trè enpòtan paske fò ke nou mete lis lan piblik. L ap toujou sou prive pa defo, men fò nou chanje l sou piblik pou ke lè n ap pataje l avèk Cash to Cart ki pral achte l pou nou, pou ke Cash to Cart genyen posibilite pou li wè tout pwodui yo. Nou kapab ranpli ti fòmilè sa pou nou wè tout enfòmasyon ke nou vle pataje. Mentnan, osito ke nou retounen sou lis lan, n ap wè ti kare ki pèmèt nou share la. N ap wè li make View Only ki se premye opsyon an, swa w ap voye lis la pou nou, pou nou gade l sèlman, oubyen ou kapab chwazi dezyèm nan ki se View and Edit, Copy Link, kote ke ou ka kopye link sa, ou voye l ba nou pa WhatsApp oubyen pa email pou nou kapab louvri lis ke ou kreye a, pou nou retounen sou chak pwodui, pou nou fè evalyasyon yo pou ou, epi pou nou ba ou yon pwofòma k ap genyen total Amazon nan, k ap genyen frè sèvis lan, livre jiske ann Ayiti oubyen Sendomeng, sa pral depann ki kote ou vle resevwa tout pwodui yo. Nou bay sèvis andedan Etazini tou, si nou vle resevwa pwodui yo andedan Etazini. Kontakte Cash to Cart jodi a, enskri gratis pou kapab achte sou entènèt san kat de kredi. Mèsi.